dènyè kesyon, kiyès ki ekri Our Love Is Forever? Paske y ap mande, gon moun k ap mande bagay sa anpil. Kiyès ki ekri mizik sa? Our Love Is Forever, se te Gracia ki vini a tout ide a nèt. Paske Gracia te fè yon joke ke nou pa vle ba l chante mizik love. Misye vin kote m avèk Nicky, avèk ide a. Lanmou nou pap janm fini, se konsa l te rele avan. Epi, mwen a Nicky nou kòmanse travay li, epi Richie vin fini a pwodiksyon an, men se te ide jeneral la, se te Gracia Delva. W ap wè mizik la, w ap wè sou albòm lan, se Gracia Delva. Kredi a. W ap wè tout kredi a jwenn Gracia Delva. Men nou tout te patisipe. Richie te vin fè dènye aranjman an. Se m kwè se Richie ki te chanje non an de kreyòl a A anglè. A anglè, Our Love Is Forever. Oui, très bon, très bon marketing. Eh bien, on te souhaite du succès, maestro, avèk Zenglen. Zenglen merite, pa egzanp, ke li sou tout platfòm, tout lajounen, tout lannwit.